Aktyèlman la TikTok bloke. Gon pakèt nan nou la, yo pral kòmanse rale machin anba dèyè nou, yo pral kòmanse mete nou deyò nan kay. Yo pral kòmanse bloke yon seri de kredi nou, nou konprann tout bagay. Men, lesansyèl, se fason nou fè l la ki mete nou nan eta nou ye a. Paske m ka konprann, se yon sous de vi, se la nou viv, se la nou fonksyone, m ka konprann tout bagay. Men guys, fò nou konprann sitiyasyon an tou guys, fò nou make sure ke lè n ap fè yon bagay, lè nou nan yon liy pou nou konn kòman pou nou konsevwa bagay yo. Nou te lage kò nou twòp sou TikTok la guys. Nou te lage kò nou twòp sou, epi ou konn sa ki pwoblèm nan? Ak tout nou pran nouvèl, tanzantan n ap pran nouvèl di konsa men kisa k ka pase sou TikTok la, men kisa k ka pase sou TikTok. Nou still rete vag. Nou pa aprann, nou pa chache travay, nou pa tcheke, nou pa fè anyen, nou still rete nou vag. Guys, ban m di nou yon bagay, ou wè la, moun ki, espesyalman pou Ayisyen ki te Etazini yo, nou gen twòp opòtinite devan nou pou nou ta va vin pran gwo kalòt marasa sa nan TikTok. Ou konprann? Ou te ka toujou ap vibe, ou te ka toujou kenbe menm vizibilite a. Men make sure ke w ap aprann, guys. Make sure ke w ap aprann. Aktyèlman la gen moun ki pran gwo frap. Gwo frap. E gen anpil dlo k ap koule. Nou konprann nou. Men se paske nou mal konsevwa bagay yo. Mwen menm k ap pale avè nou an la, m gon kont m pèdi la ki te rich tou. M pèdi kont lan. Men sa k fè m ka di w li pa tèlman fwase m, se paske m pa te gen bil sou li. Ou konprann? M te toujou ap travay, m te toujou ap frape. M konseye nou lè nou moute sou yon lòt app, guys, pandan ke n ap bay plezi a. Paske, nòmalman fò nou met nan tèt nou ke nou pa yon atis ki k ap vann yon pwodui. Sa vle di, e pa paske nou gen yon pwodui vrèman k ap mache a chak mwa ke n ap gen yon kòb k ap antre. Si pa egzanp ou pa update sou TikTok la chak jou, ou pa antre kòb. Fò nou met sa nan tèt nou timoun. Yon atis k ap pwodui, menm ke l pa ta lage mizik, li ta fè konbyen mwa li pa lage mizik, l ap toujou fè kòb paske videyo l ap toujou fè views, videyo l ap toujou antre kòb. Men nou menm, tout tan ke nou pa aktif nan live la, pou kado ap tonbe, nou p ap fè kòb. Fò nou met sa nan tèt nou timoun. Yon jou ka te gen yon devyasyon ki fèt. Malerezman, nou pa t janm met sa nan tèt nou. Kounye a la ki vin pote yon gwo strès pou nou. Sèl sa m ka di nou, kouraj. Ok?